Prezante Stanley nan 10 segonn. M kapab di non pa m se Pachou Stanley. Nan ki ane ou te kite Ayiti? Bon, m kite Ayiti pou janvye 2018. Ou se moun ki zòn etan Ayiti? M se nèg Wanament, Rivalyè, natif natal. Kòman vi a te ye pou ou lè w te fenk antre Chili? Bon, m kapab di m rantre Chili yon ti jan timoun, men de jou an jou, m pa t konprann vi a, men toutan m ap gen eksperyans nan tè a, m vin plis aktif e m konprann li pou le moman. Ou sibi de aksyon rasis deja? Bon, m pa ka fin di sa a 100%. Moun ki ta vle fè l avè m nan, m te gentan fè l avè l oparavan. Nan kisa w envesti kòb ou plis? M kapab di m envesti nan manman m, nan ti fanmi m ki t anba a, epi nan rad mwen, nan tèt mwen. W ap travay? Depi sou 15 jou. Nan kisa? Konstriksyon. E ou toujou ap poste foto avèk Bèten, sa Bèten ye pou ou? Bon, m kapab di Bèten plis ke yon frè pou mwen, yon zanmi, yon alye, yon kè pou mwen tou. Daprè ou, sa k fè relasyon Chili pa ka dire? M kapab di sa k fè l pa ka dire, tout fi ou wè gentan gen yon mèt e gen gason isi a toujou ap chache yo toujou. W ap viv pou kò w oubyen an koup? M kapab di m ap viv pou kò m. Ki pi gwo desepsyon ou pran Chili? Bon, pou desepsyon m kapab di se pwòp zantray mwen ki fè mwen, men m pa t ba sa valè. Esplike nou ki tip de fi ou renmen, ki tip de fi ou ta renmen fè vi w avè l? Bon, pou mwen menm, tout jan w ye, m santi m nan sans sa tou. Kisa mo krèy la vle di pou ou? Bon, m pa ka bay definisyon an paske m poko fè l. Sa w jwenn nan bat fanm? Pou lè ki renmen fè l yo, m pa felisite yo, men mwen menm m pa renmen fè sa. Fanm kite w pou razè deja? Tout tan. A konbyen pousan ou ede fanmi w Ayiti? M kapab di 90 pousan paske se sèl manman m genyen. Ou pral opine ou pral opine pou nou sou fraz sa a, Moun Chili pa dyaspora pandan 2 minit. Bon, m kapab di kite yo pale, yon pakèt egri k ap megri, n ap fè siksè nan boul figi yo. Bay kèk bagay si Ayiti ta genyen w ap tounen al viv nòmalman. M kapab di dlo, kouran, wout, epi peyi a stab, tout bagay nòmal, m pa may pou m tounen. Men tout tan l pa konsa, m pa kwè m ap tounen. Stanley, w ap viv nan kapital la oubyen an pwovens? M kapab di m ap viv Santiago de Chile. Ou pa anvi kite Chili? M panse sa, pou m ta kite l fò m ta va al yon kote k pi wo. Mete fraz sa an espanyòl pou nou, Lavi m pa lavi w kite m viv. Déjame, déjame vive mi vida, nadie no te meta. Kisa Chili fè pou ou? Bon, m kapab di Chili ban m eksperyans, Chili fè m wè anpil bagay m pa t konn wè. Pou eksperyans m fè Chili, m kapab di Chili ede m anpil. Pou moun k ap viv Ayiti yo, èske w ka esplike yo reyalite k gen Chili a? M kapab di yon jèn ki pa konnen, ki pa wè, y ap toujou pale mal. Men o di moman ke w wè, sa w te panse a e pa sa. Si yo ap bay 3 top boy ki pi rèd nan vil la, ou panse w ap ladan l? M ta panse sa. Se sa l ta dwe ye menm, paske nou travay pou sa. Nan ki pozisyon ou panse w t ap ye? M ka pa t premye, men m ap dezyèm kanmenm. Bay non konplè prezidan Chili a. Sebastián Piñera. Fredi ou chalè? M kapab di ban m le 2. Paske tou le 2 rèd. Bay 2 defo fanm Chili gen. Bon, laplipa fanm Chili, le pli souvan, yo plis panse pran ti blòdè pou makak e nou pa egare. Fanm deklare w deja? Tout tan. Bay 2 defo nèg Chili gen. Anpil nèg Chili, defo yo genyen, rive, y ap bwè avè w epi pita yo pral pale w mal. Ki pi gwo defo w genyen? Pi gwo defo m genyen, se lè m leve m wè yon moun ki te zanmi m pale m mal, moun sa m rayi w pou tè. Pi bon moman w pase Chili? Pi bon moman m pase, se yon jou mwen ak Bèten nou te fè yon jounen ap mache. Ou gen pitit? Non, m poko. Kijan w santi w lè w tande jan peyi w ap peri? Bon, m kapab di sa fè m mal anpil dèske mwen imigran, lòt nasyon pi mal pase nou ap wè salte nou, sa vrèman fè m mal men dirijan peyi nou olye pran men nou. Ki feeling ou jwenn nan bat laponyèt? Bon, m kapab di w, li pa yon feeling vrèman vre non, men depi w fè l, ou retire yon strès. Ou gen pwojè pou w tounen Ayiti? M kapab di wi, non, paske m anvi wè manman m, m anvi wè tout ras mwen, zansèt mwen m kite anba a. Kisa w ta renmen reyalize avan w kite Chili? Bon, rèv mwen se gen tout sa m bezwen. Ou manje kòb fanm deja? Se yon bagay ki fèt tout tan. Èske sa rive w deja yon gason file w? Bon, m kapab di wi paske m konnen kijan yo ye. Men m p ap fè yo ka paske m p ap ret sou yo. Si m ta jwenn yo, l ap di pou yo. Konbyen fwa w fè ide antre usa ilegal? Bon, m kapab di pa nan tèt la, men si m jwenn yon moun ap antre m byen rapid. Fanm goumen pou ou deja? Tout tan. 6 fwa 7. E, bon, pou pati sa, m pa pa tèlman fò nan mat la vre a 100%. Si w ta gen pou kite Chili, ki pi gwo peyi ou ta anvi antre ladan? Bon, m fè vizyon tout gwo peyi yo. Ou gen yon moun ki chè nan vi w, kiyès? E ki se manman m, papa m, frè m, sè m, epi anplis moun ki nan vi m nan. Si w ta prezidan Ayiti, kisa w t ap fè an premye? Bon, si m ta prezidan Ayiti, m wè kijan peyi fonksyone, m panse tout jan m wè Chili fonksyone a, m t ap bat pou m fè tout pati sa yo. W ap byen travay? Bon, nou pa di wi, nou pa di non, men kanmenm chak 15 nou gen espwa. Kite yon konsèy pou Jovenel. Bon, Jovenel met granmoun sou peyi a, m panse se pou nou l ye, jis ann met men ansanm, linyon fè lafòs pou n avanse Ayiti. Si w bare madanm ou nan yon kay w ap peye, kijan w ap reyaji? Jiska prezan plas mwen pa la. Stanley, se non konplè w oubyen? Wi, Stanley Bachot, non nesans mwen. Kijan w te santi w lè w te envite pou w te vin nan show sa a? Jiska prezan, sa te vrèman fè m plezi dèske konpayèl mwen ap la, Bèten t ap la, epi m santi m te vrèman kontan. Kite yon konsèy pou chak grenn moun k ap viv Chili. M kapab di tout moun, viv vi a jan n wè l la, pa konplike lavi.